Opozisyon, bay peyi a yon chans, ban mwen chans pou m al lekòl. Lontan, papa m te fyè pou l te fini lekòl, epi pou l te ka vin kichòy. Jodi a, bagay sa yo chanje. Se yon degradasyon, se yon wont pou di w se yon depite ak senatè nan peyi sa. Nou anba a, se tèt pa nou nou wè. Nou p ap fè sibvansyon liv, men n ap bay senatè 100 000 dola US, 100 000 dola US wi, pou vote swadizan yon minis kabrit ki pa menm gen dechaj. Gad jan nèg yo mechan mesye, pitit yo ap etidye aletranje, men yo enpoze pitit yo ale lekòl. Ensekirite, chomaj, lavi chè, pa gen sante, blakawout se sèl espwa w lè w se malere. 1000 goud pou vote, dwòg pou fimen, revòlvè pou tire frè n ak sè n, se sèl sa yo ofri nou pou nou ka manje. Mwen gen 8 an, mwen santi m bouke, mwen santi m ta kite peyi a pou m al viv nan yon lòt peyi etranje kote dwa lèzòm respekte. Poutan, Ayiti se yon peyi ke papa Desalin mouri kite pou mwen. Mwen ap fè katriyèm ane fondamantal. Mwen poko li gwo istwa non, men gen kèk mwen viv ak je m. Prezidan bannann, nèg bay anpil manti wi. Minis kabrit, on grenn ti kabrit pou 31 000 goud ki evalye a 6200 dola. O, kabrit sa fèt an lò mesye, fè m konprann. Majistra salòp, depite ak senatè vòlò. E sèl sa yo k ap fè aktyalite. Menm jan istwa a te pale byen de Desalin, e konsa l pral pale mal de nou, kòm apatrid, fyajè. Yon gwo kout chapo pou tout moun ki pozitif nan peyi sa. Kòm se yon timoun 8 an ki pale, fè mesaj la pase. Mèsi.